pale avè nou cheri. Mwen vrèman emu, m vrèman, m pa menm konn sa pou m di. M pa konn sa pou m di, m vrèman mèsi. Mèsi pou sa. Èske gen lòt kesyon ankò? Pa gen lòt kesyon. Pa gen lòt kesyon ankò? Non, nou bon? Annie, Annie, pou la premyè fwa, zile a an Ayiti, avèk ki detèminasyon e ki angouman bann nan nan vil la? Mesye dam! Annie timid wi, Annie timid wi. Se pou premye fwa. E pa Annie timid. Mwen pa timid non m emu, m pa te. Ou pa t atann a tout bagay sa yo? Non. Mwen konnen moun Okap, m konnen moun nan Nò, Nòdès. M toujou di sa, m reprezante lakay an, m konnen moun lakay m kanpe dèyè m. Men m pa janm panse kòmsi nou ta ka fè tout dilijans sa yo jodi a. E sitou m konnen nan semèn nan m ba nou dezòd, anpil nan nou pa kontan. Men malgre sa, nou pwouve m nou pa kontan men nou la. Mèsi, mwen dezole. M vle pran ti tan sa pou m di eskize m a tout moun ki renmen m, a tout moun ki konprann lanmou ke m gen nan kè m pou yo, a tout moun ki konprann ke atis sa yo emotif anpil, men yo pa janm lage m. M renmen.